Bonjou tout moun, kòman nou ye? Se pou nevyèm epizòd nou ki se Rekrite Fasil. Ansanm avèk ou, Mister Lepan, kòm dabitid, ki toujou pote pou ou epizòd sa yo nan seri ke nou genyen ki rele Rekrite Fasil. Jodi an, nan videyo, nou pral pale sèlman toujou de de sijè ki trè trè enteresan. Premye sijè ke nou pral pale an, se woutin ou dwe fè, ok, pou biznis ou. Epi dezyèm nan, se ki enpòtans e ke lafwa ou genyen anndan biznis lan. Donk, nou pral pale de de sijè sa yo ki pral pèmèt ke ou menm ou aprann atravè de sijè sa yo, ke nou pral pale de lafwa epi nou pral pale de woutin ou. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan, epi kite yon like sou videyo an, pataje videyo ansanm avèk zanmi w, epi kòmante pou di nou kòman ke ou resevwa fòmasyon sa ke nou ap fè pou ou gratitman, e kijan ou menm ou fè pratik yo. Alò, mèsi ansanm avèk chak moun ki te klike, ki te achte fòmasyon nou an. Sa fè nou du bien. Donk, kontinye a klike pou nou achte fòmasyon yo, fè lòt zanmi nou yo vin achte fòmasyon yo. Konsa, nou menm nou pral kapab ale pi lwen e nou ap pote plis bagay pou ou. Mèsi. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan epi rete swiv pou kòmansman epizòd lan. Ok, donk, epizòd sa, nou pale, nou di ke nou pral pale de woutin ou ansanm avèk enpòtans fwa ou. Ok, premye an se woutin ou. Jan ke nou konnen li deja, non pa mwen se Pierre Hudson Jerry ou Mister Lepan. Donk, ou toujou abone ansanm avèk chanèl la pou toujou swiv e sa ki ap pase yo, sa ki fè nou menm nou plis anvi a avanse. Donk, aktyèlman la, nou a 5000, non, wi, vwala, 5713 abone, sa fè nou vrèman anpil plezi. Donk, ou toujou la, ou toujou la pou sipòte nou, ou toujou la e ke pou akonpanye nou. E nou menm tou, nou ap itilize sa yo kòm fimye pou nou menm pou nou grandi plis e pou nou pote plis bagay pou ou. Donk, nan epizòd jodi an, jan ke nou di w lan, de woutin ou. Alò, ki enpòtans sa genyen lòske ou kreye yon woutin e ke anndan biznis sa yo. Donk, lè ke ou se networker, menm jan ansanm avèk mwen, ou dwe gen yon woutin. Donk, woutin nan, se li menm ki pral fè yon pakèt travay pou ou. Si ke ou moute sou Google kounye la, ou tape woutin e ke oubyen ou tape kijan ke ou kapab kreye pwòp woutin ou, kisa ke ou kapab fè ladan, donk w ap jwenn yon valè rezilta ki trè trè enpòtan. Donk, jodi an nan sa, nou menm nou pral pale ou de woutin pa mwen, e kòman mwen itilize li, e kòman ou menm tou ou kapab fè pa w lan tou, e kòman l ap pote anpil pou ou nan biznis lan. Mwen menm, nòmalman, mwen gen yon blòknòt, byen ke m pa ansanm avèk li la pou m ta kapab moutre w, ok, kote ke mwen ekri chak jou, tout sa mwen gen pou fè, swa pou yon semèn oubyen pou yon mwa, ok, oubyen pou 2 mwa, oubyen pou 3 mwa. Donk, nan lòt epizòd lan, nou te pale de disiplin. Donk, depi ke ou gen yon woutin, ou dwe rete disipline ansanm avèk li. Mwen menm, antanke antreprenè ayisyen, jèn antreprenè, jan ke ou konnen l, oubyen networker lan. Donk, mwen menm, mwen chwazi fè yon lis bagay e ke pou m fè pa jou. Donk, sa ki ede mwen anpil. Nòmalman, depi ke li jou, 5 è di maten, ok, m sonje ke mwen gen yon atik ki rele, kijan mwen fè pou mwen pa janm razè. Donk, mwen eksplike yon valè bagay ladan. Si ke ou bezwen li atik sa, ou kapab tape sou Google ou, jerrylepan.com, w ap jwenn sit wèb mwen an, e w ap kapab jwenn atik sa ki rele, kijan mwen fè pou mwen pa janm razè. Alò, pou woutin nan, mwen menm, kòm dabitid, depi ke mwen leve, mwen toujou leve 5 è oubyen 6 è, ok, pafwa 4 è di maten. Donk, premye bagay ke mwen fè, mwen toujou priye. Ok? Donk, ou menm tou, ou kapab ajoute sa nan woutin ou an, ok? Ou kapab chwazi mete priye anvan tou, ok? Premye bagay ke mwen fè, mwen priye, avan ke m sot sou kabann nan, mwen priye, ok? Mwen di Bondye mèsi pou sa ke li fè pou mwen. Mwen di Bondye mèsi pou fanmi li, pou nwit lan, pou fanmi mwen, padon, e ke pou nwit lan, li kite ke mwen travèse an byen. Donk, imedyatman ke mwen fin priye, mwen remèsye Bondye, ok? Donk, la, mwen kòmanse ansanm avèk jounen an. Kòm dabitid, mwen souvan fè yon ti spò ki pa twò long, donk mwen jis fè 2 3 ponp, m pa oblije fè 10 20 30, piske m pa yon nèg ki nan koze fitness, donk mwen jis fè yon ti ponp jis pou m kapab mete misk mwen yo an mouvman, ok. Gen moun ki leve yo menm lè ke yo fin priye oubyen yo fin fè sa ke yo gen pou fè. Le pli souvan se dlo ke yo bwè, yo souvan bwè yon vè dlo. Mwen m pa kapab, m pa ka bwè dlo le maten lè ke mwen leve, ok, fòk m ta gentan manje yon bagay pou m ta bwè dlo. Donk gen moun ki bwè dlo, ou menm tou ou kapab chwazi bwè dlo an e ke lè w leve le maten. Donk mwen menm depi ke m fin fè ponp lan, mwen leve, aprè mwen fè ijyèn matinal mwen, donk mwen bwose, mwen benyen, epi mwen ranje mwen byen nòmal, ok, pe enpòt m ap soti oubyen mwen p ap soti, ok. Sa yo, mwen fè yo an premye, m pa janm sote yo, m toujou fè yo, ok, dès le début. Donk depi ke mwen fin leve, mwen fè sa yo. Depi ke m fin fè sa yo kounya la, ok, kounya la mwen atake lòt yo, piske gen plizyè pati anndan l. Donk ou menm tou, ou kapab kreye plizyè pati anndan pa w lan, ok. Apre sa, mwen menm mwen chèche manje pou mwen manje, ok, sa li trè enpòtan pou ou, fòk ou manje yon bagay, e ke paske menm si w te manje nan yè, o moman ke li fin jou, donk ou pap, kò a pap leve menm jan, w ap santi ke ou grangou, sa li natirèl kay tout moun, donk depi ke ou leve le maten, ou toujou santi ke ou grangou, ok. Ou kapab chwazi pen a kafe e ke pou kòmanse, ou kapab chwazi manje nenpòt sa ki fè w plezi, ok, sof ke pa manje yon bagay ki kapab koz ou vin malad e ke si w malad tou, pa al manje yon bagay ki kapab fè maladi an plis grandi lakay ou, ok. Ou kapab kòmanse ansanm avèk, mwen menm m leve nan geto, ok, m leve nan geto, lè m pale de geto, gen moun ki panse geto se koze bandi, bagay, non, geto se zòn defavorize yo, m te kapab di zòn ki dèyè yo, ok, zòn kote ke ki pa frekante anpil moun ki rich, ki gen anpil kòb, ok. Donk, la, mwen leve ladan, donk, kòm dabitid, m toujou konsome pen, kafe, oubyen tou, e lòt manje, pa egzanp, spageti, tou sa. Donk, si ke ou menm ou leve nan geto, menm jan ansanm avèk mwen, oubyen ou leve anlè, donk ou konn tout sa ke ou gen pou fè. Donk, depi ke ou fin manje, ou kore kè ou. Donk, antanke antreprenè, donk ou dwe kòmanse ansanm avèk tach travay ou. Donk, tout sa ke ou pral gen pou fè. Donk, si ke ou te gen nan lis lan, e ke, pa egzanp, pou te pase apèl, ok, n ap pale antanke networker, ou dwe gen yon lis moun e ke ou gen pou rele e ke pou kapab prezante yo biznis ou an, ebyen, depi ke ou fin fè dezyèm pati sa yo, ou priye, ok, ou priye, lè ou fin priye, ou fè spò, lè ou fin fè spò, ou manje, lè ou fin manje, epi ou pase dirèkteman nan travay ou. Donk, lòske ou pase dirèkteman nan travay ou, pa egzanp, ou pral fè apèl, oubyen ou pral fè yon lòt bagay kèlkonk, ok, se swa ou pral fè apèl oubyen ou pral voye mesaj bay de seri de moun, ok. Mwen menm, kòm dabitid, mwen renmen konsilte mesaj mwen, m konsilte email mwen, m konsilte tout biznis ke mwen swa envesti ladan oubyen tout bagay, mesaj moun ki ekri, swa sou Facebook, swa sou WhatsApp, swa sou Telegram, swa sou Instagram, swa kòmantè YouTube, oubyen moun ki ekri mwen pa email, oubyen moun ki ekri nan chat sou sit wèb mwen an. Ebyen, depi ke mwen fin verifye tout sa yo, mwen fè repons, sa se mwen menm. Ou menm ou kapab chwazi fè lòt bagay, ou gen dwa se lè ke ou fin fè apèl ou pral verifye sa yo, ok. Mwen depi m fin verifye sa yo, e ke m fin fè repons, ok, kounya la, m gen pou m voye mesaj bay moun, oubyen mwen pibliye email. Donk, sa depan, si ke ou menm ou fè marketing email menm jan ansanm avèk mwen, ou kapab gen yon email pou voye bay tout moun, ok, oubyen tou, ou kapab genyen yon broadcast, ok. Mwen menm tou, mwen gen plizyè broadcast, mwen gen jiska 8 broadcast ki gen jiska 256 moun ladan, ok. Chak broadcast gen 256 moun, donk ou pataje swa yon enfòmasyon, swa yon motivasyon, swa yon òf. Tou depann de sa ke ou menm ou gen pou fè. Donk mwen menm, mwen souvan pataje motivasyon ki akonpanye de yon link ladan kote ke moun nan kapab fè yon aksyon, ok, lòske li fin li motivasyon an. Donk ou menm tou, ou kapab fè li konsa. Donk, sa li trè enpòtan si ke ou gen broadcast, ke chak moun ki ekri ou pou la premyè fwa, ou echanje non ansanm avèk li, epi ou mete li nan broadcast ou an, lòske w ap pataje òf yo, oubyen w ap pataje yon motivasyon kèlkonk, ou kapab pataje li pou li menm li resevwa li. Ok? Donk, mwen fè sa, ou menm tou ou kapab fè sa. Ok? Sa li pèmèt ke ou motive plis, ou fè sa ou gen pou fè plis. Ok? Donk, lè lè a ap avanse, donk ou kontinye a fè tout sa w ap fè yo. Donk, woutin nan, li vrèman enpòtan pou ou lòske ou respekte li, lòske ou fè tout bagay nan lòd, w ap toujou santi ke ou pa fatige, piske tank ou pa travay, ok, depi ke ou pa travay nan jounen, w ap santi w fatige, w ap santi w nyè, w ap santi w raz, jan ke moun yo konn di an. Men si ke ou leve, ou respekte tout sa ki nan woutin ou, ou fè yo trè, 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 trè byen, ebyen, ou menm la, w ap vin santi ou plis alèz, epi rezilta yo ap plis, m te kapab di rezilta yo ap mache pi rapid pou yo rankontre ansanm avèk ou, ok? Donk, si ke ou kreye woutin ou, ou di, bon, le maten m ap fè sa, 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 e ou respekte yo, ou pa pwokrastine, ou mache nan lòd ansanm avèk yo, ou, m te kapab di sa, ou kenbe liy dwat lan, ebyen sa li menm l ap pèmèt ke ou vin plis alèz nan travay ou, sa pral fè ke nan biznis MLM ke ou ye an, w ap vin gen plis anvi. Pa egzanp, si m gen nan woutin mwen, tankou lè m t ap kòmanse, fenk kòmanse, m te toujou genyen chak 10 è pou mwen pase apèl. Donk, chak 10 è di maten, mwen pase yon gwoup apèl oubyen mwen voye yon kantite mesaj ale, epi pou moun yo. Donk, sa vin fè ke òf mwen yo toujou, toujou ap pwomennen nan zòrèy moun yo oubyen nan ekran moun yo kote ke moun yo kapab li li, ok, san okenn pwoblèm. E sa tou te pote anpil rezilta pou mwen. Peryòd m te gen Clean Face ki te disponib sou tout mache an, piske kounye a pwoblèm ensekirite fè nou fèmen. Donk, chak maten, m te toujou pase yon kantite apèl e ke pou m te konnen ki kliyan ki ap achte machandiz, ki kliyan ki poko ap achte, ki kliyan k ap fè depo, ki kliyan k ap fè dis, dat. Donk, sa li te trè trè enpòtan pou mwen, pou mwen te fè li. Mwen te ajoute li nan woutin mwen, donk li te pote anpil fwi. Donk, ou menm tou, si ke w ajoute sa nan woutin ou, pou di ke, donk, chak maten, m ap fè yon kantite apèl, blòk 10 è oubyen 11 è. Ok, apre sa, mwen menm m pral manje ankò, oubyen m pral fè yon lòt bagay. Donk, ou dwe respekte li, ou pa dwe pwokrastine sou li, piske lè w pwokrastine sou li, sa vin fè ke ou vin parese nan travay lan e rezilta yo, yo p ap vini menm jan. Mentnan, si ou respekte liy ou, ou kenbe woutin ou byen nòmal, ok, pa egzanp, si w se yon moun ki se yon atlèt e ke w ap leve pwa lou, ebyen ou respekte, ou konnen ke chak jou a tèl lè ou dwe al fè spò, chak jou a tèl lè, ok, byen ke se lòm toujou gon enkonvenyan, ok, nou pa di ke si gon enkonvenyan pou nou fòse, men ou toujou respekte li, ebyen rezilta ou yo ap vin pi rapid e li p ap menm jan ansanm avèk moun e ke ki pa gon woutin a respekte. Ok, donk mentnan, lè ke ou pa gen yon woutin ditou, ou pa gen yon bagay ke ou aranje, ou pa fè yon lis, ou pa ranje tach ou yo nòmal, ebyen sa ki vin pase? Sa k ap vin pase, w ap vin yon moun an dezalòd, vi w p ap gen lòd, e ke w ap leve, ou p ap priye, donk ou p ap mande gras, ou p ap anyen, e ke ou pa fè okenn rityèl ou, ok, ou pa fè lòt bagay yo, ou pa antre nan kad travay, ou pa manje a lè, ou pa fè spò, ou pa bagay. Donk, nou pa di ke ou p ap moun menm jan ansanm avèk tout moun yo, men gen yon pakèt bagay lòt moun yo fè ke ou menm ou p ap jwenn, e siksè ap toujou pi pwòch moun sa yo ke ou menm, ok? Donk, siksè ap toujou pi pwòch moun sa yo ke ou menm. Donk, li trè trè enpòtan e ke pou ou menm, pou kreye pwòp woutin ou, kòman pou mennen pwòp vi ou chak jou e ke trè respekte. Ok, w ap rete trè respekte nan travay ou, kote ke sa li menm li ap pouse w a fè siksè yon jou ou lòt, piske ou menm ou toujou kenbe pwòp aktivite w. Donk, lè ke ou mete lòd e ke nan woutin ou yo, ou byen klase yo, ou respekte yo e ou fè yo a lè, donk sa li menm li ede ou grandi nan biznis lan. Donk antanke networker, se tout devwa ou e ke pou gen yon woutin ki trè trè nòmal, menm jan ansanm avèk mwen, menm jan ansanm avèk nenpòt lòt antreprenè. Donk se la ke nou ap mete fen ansanm avèk pati woutin nan e ke nou ap antre dirèkteman nan lòt sijè an ki se ki enpòtans ke fwa ou li menm li genyen. Alò, lè ke ou gen lafwa, li gen yon pakèt, pakèt enpòtans. Donk, sa ka rive e ke ou pa konnen kòman pou maniganse sa, jan ke moun yo konn di, ou pa konnen kòman pou jere sa. Ebyen, nou pral pale ou de enpòtans fwa ou genyen lè ke ou se yon networker, yon biznisman, nenpòt tip de moun nan, kretyen ou pa, donk li vrèman enpòtan lòske ou genyen yon fwa ki enòm, lòske ou kwè, lòske ou, kòman m te kapab di sa, ou bay 100% ou menm. Donk, rete swiv ansanm avèk mwen pou dezyèm pati an. Ok, pou dezyèm pati an, donk nou pral pale de enpòtans lafwa. Alò, fwa pa w, fwa pa m. Donk, ki enpòtans sa gen, lafwa? Èske se sèlman lè w kretyen ou dwe gen yon fwa, kòmsi yon fwa nòmal? Èske tou nan yon lòt bagay? Non. Lafwa se yon pakèt bagay. Donk sa li trè, trè, trè itil e se lafwa ki pèmèt ke ou kòmanse nan nenpòt aktivite. Se fwa ke ou genyen an tèl bagay ki fè ke ou pral fè tèl bagay. Pou kretyen yo, e ke fwa vrèman enpòtan pou yo, pou yo gen lafwa an Jezi Kris, oubyen, jan yo konn di li an, an Bondye. Ok, donk, lè ke ou gen lafwa an Bondye, an Jezi Kris, sa li fè yon pakèt bagay. Donk, ou kwè e ke nan Jezi Kris, e ou kwè ke tout sa ou mande yo, tout sa ou bezwen yo, e ke y ap reyalize san okenn pwoblèm. Donk, sa li trè enpòtan e ke pou gen, lòske ou se yon sèvitè, oubyen ou se yon antreprenè, ou networker, nenpòt tip de moun nan, ou dwe genyen lafwa. Donk, mwen menm, mwen gen fwa ke m ap reyisi kanmenm, e sa pèmèt mwen pran risk, e sa li menm li fè ke mwen avanse trankil san mwen pa pè ansanm avèk yon echèk kèlkonk ki pral rive. Donk, ou menm tou, ou gen dwa fè menm jan ansanm avèk mwen. Ki enpòtans sa gen? Pa egzanp, gen moun ki renmen doute. Gen moun e ke si ke ou di li yon bagay, li toujou di, ah, m pa kwè ke sa pral fèt, tou sa. Donk, li pa gen fwa nan sa ke ou di l lan. Li pa gen yon, kòman m te kapab di sa, yon konfyans, ok, ladan. Men ou menm, antanke biznisman, antanke jèn envestisè, antanke antreprenè, antanke networker, ok, donk ou menm ki fè marketing relasyonèl, ou dwe gen lafwa. M pral eksplike w kòman fwa sa li ede mwen lè ke mwen konn ap rekrite moun, ok, o debi, piske kounya, m ka di rekritman pa m nan li fèt otomatik, piske mwen pa al ekri moun e ke pou yo rejwenn biznis lan oubyen nenpòt lòt bagay, mwen tou senpleman, yo jwenn de videyo e ke yo gade, yo renmen videyo m yo, yo ta renmen fè pati de biznis lan. Donk ou menm ki ap gade videyo sa tou, e ke si ke ou ta renmen fè pati de ekip mwen an, se avèk plezi, w ap jwenn yon lyen nan deskripsyon, w ap tou senpleman klike, l ap voye w ban mwen dirèkteman. Donk, mwen menm, ki enpòtans lafwa genyen pou mwen? Mwen menm an swa, m kapab di sa li fè yon pakèt bagay lakay mwen, ni nan vi espirityèl mwen, ni nan aktivite materyèl mwen, tou sa. Donk, nan vi espirityèl mwen, m se yon moun ki kwè nan Bondye anpil. Sa se mwen menm, m pa mande pou yon moun vin opine sou sa, pou mande m èske m konn Bondye, èske m konn dis, èske m konn dat. Sa se chwa pa m. Ok, m kwè nan Bondye, m chwazi afè m, mwen chwazi klan m, mwen chwazi kan m, mwen kwè nan Bondye, mwen kwè nan Jezi Kris. Donk, ou menm, ou kapab pa kwè nan anyen, ou gen dwa jis rete la, ou gen dwa di, se blofe y ap blofe nou, yo ba nou relijyon dis dat. Sa se ou, mwen menm, mwen kwè nan Bondye. E li fè yon pakèt bagay pou mwen atravè kwayans mwen. Donk, mwen toujou kwè ke si mwen gen yon pwoblèm, mwen priye sou sa, e ke mwen toujou kwè m ap jwenn yon solisyon. Donk, mwen toujou jwenn solisyon. Mentnan, lafwa m nan koze fizik mwen, kòmsi nan aktivite travay mwen, se lòske m pral rekrite moun, oubyen m pral fè yon bagay kèlkonk, m ap pran yon risk, oubyen m pral fè yon envestisman. Mwen toujou kwè ke sa m ap fè an, m ap reyisi ladan. An 2019, novanm, lè ke mwen konn Ti Ris e ke mwen pral envesti pou la premyè fwa nan Ti Ris, donk mwen te toujou kwè ke yon jou ou lòt, m ap fè yon pakèt pwofi nan Ti Ris. Mwen te toujou kwè ke m ap rive direktè, m ap rive direktè rejyonal e byento m konnen ke m ap direktè entènasyonal e sesi, m ap vwayaje atravè lemond e ke pou m rekrite plis moun. Sa mwen toujou kwè ladan, sa se fwa pa m. E afòs ke ke mwen kwè sa vin ban m plis anvi a travay, sa vin ban m plis anvi a rekrite moun, sa vin ban m plis anvi a pouse, piske mwen gen yon bagay ke mwen kwè ladan, donk mwen travay ladan e ke pou mwen menm, pou mwen jwenn rezilta. Donk, afòs ke mwen kwè, ok, otou de mwen espirityèlman, sa li pote yon bon bagay pou mwen, ok. Tankou la, m gen dwa di, bon, m pral rekrite moun, m pral ekri moun, m pral voye email, oubyen m pral voye SMS, oubyen m pral ekri yon atik, atik lan, mwen kwè ke moun ap li l e y ap kòmante, y ap ekri mwen an prive pou yo rejwenn biznis mwen an. M ap fè videyo sa, m kwè ke gen anpil moun ki pral gade li e ke ki ap fè aksyon, menm si yo pa kòmante, donk y ap fè aksyon, y ap achte fòmasyon m nan, oubyen y ap enskri nan biznis mwen an. Sa mwen toujou kwè ladan, afòs ke mwen kwè, donk mwen toujou jwenn benefis mwen ladan. Donk, gras avèk lafwa mwen gen nan biznis lan, gras avèk lafwa ke mwen gen nan Bondye, donk sa ban m plis anvi a pèsevere, donk pou mwen toujou wè siksè a. E siksè a, li toujou vini. Pa gwo, gwo, gwo siksè a, piske gwo, gwo siksè a, li poko vini, piske lè gwo, gwo siksè a vini, m ap gon staff, m ap gon gran ekip, kote ke videyo yo w ap wè yo pi klas, pi nòmal, kote ke se pa sèl mwen menm w ap jwenn ki ap vin pale ansanm avèk ou, w ap jwenn plizyè moun anndan staff lan. Donk sa mwen toujou kwè ladan, mwen toujou reve li e ke mwen toujou kwè ke l ap fèt. Donk, oparavan ou te konn sou chanèl sa, ou te konn tande vwa m sèlman, mentnan w ap gade videyo an, ou wè m an pèsòn, ok, ou kapab fè aksyon yo kounya, nòmal san ke ou pa bezwen pè. Donk, m toujou gen lafwa ke m ap reyisi, e ke nenpòt sa m ap fè an, m ap jwenn yon bagay ladan ki fè m byen. Donk, fwa sa, li pèmèt mwen grandi, li pèmèt mwen reyalize yon pakèt bagay, li pèmèt mwen ke mwen rete sou wout siksè a. Donk, ou menm ki ap gade videyo sa, li trè, trè, trè enpòtan pou gen lafwa. Fòk ou sispann doute, piske lè ke ou doute, sa li fè yon efè lakay ou. Pa egzanp la, ou jwenn yon zanmi ki envite ou nan yon biznis. Zanmi an envite ou nan yon biznis, kote ke li di ou tèl jan, tèl manyè, ou menm ou jis di, a, m pa kwè bagay sa, ou sesi sela, w ap doute, oubyen ou fè aksyon, w ap doute. Depi ke w ap doute, donk ou doute de siksè ou, ou doute de reyisit ou, donk sa li bay anpil pwoblèm. Li bay anpil, anpil pwoblèm. Donk ou pa dwe doute, ou dwe toujou kwè. Ok, ou lanse yon biznis, premye ane, dezyèm ane, li pa ba w kantite pwofi ke ou te swete an, donk ou dwe toujou kwè ke yon jou ou lòt l ap ba ou l. Donk mwen menm lè m te fèk enskri nan Tiwis, m pa t konn jwenn anpil moun. Lè m fèk ap vann fòmasyon, m pa t konn jwenn anpil moun. Lè m fèk lanse membership mwen an, ok, ki se Mister Lepan Membership, donk m pa t janm konn jwenn anpil moun. De nos jours, m kapab di m viv de li piske mwen jwenn plizyè moun ki peye membership lan, ki achte fòmasyon an, k achte pak fòmasyon an 250 dola. Donk m pa t janm di ke, bon, m pa kwè ke moun yo p ap achte l, men m toujou kwè pou m toujou di kèt, y ap achte l kanmenm piske yo fè sa dans le monde, yo fè sa e ke y achte l, donk y ap achte fòmasyon m nan kanmenm. Donk afòs ke ou kwè, sa vin ba w plis anvi a fè piblisite oubyen a fè nenpòt lòt bagay lan pou jwenn siksè an. Donk a chak fwa ke ou kwè, sa ede w grandi plis. Donk lafwa lakay ou antanke jèn antreprenè, sa li vrèman, vrèman enpòtan. Ou dwe travay sou fwa ou, grandi li plis e ke sa ap pèmèt ou ale pi lwen. Donk, tank ou prale pi lwen, se tank w ap fè plis siksè. Si ke ou vle fè plis siksè, donk ou dwe plis kwè e ke nan travay ou. Kwè ke si ou kreye yon sit wèb la, w ap vann yon pwodui ke w ap vann li. Kwè ke si w lanse yon chanèl YouTube. Donk, menm jan ansanm avèk mwen ki te lanse yon chanèl YouTube ki te gen 0 abone, mentnan nou nan 5713 ou 5715, piske li mache pou kont li, moun yo abone pou kont yo, san ke ou pa bezwen voye link ba moun this that. Donk, ou menm tou, ou kapab fè yon chanèl menm jan, depi ke ou kwè, ou travay pou sa, w ap jwenn li. Ok? Lafwa pa mache san travay non plis, ok? E pa jis espere yon bagay san ke ou menm ou pa fè okenn aksyon. Donk, w ap fè aksyon pandan ke ou espere yon bagay. Paske se nan aksyon ou yo ke w ap jwenn rezilta. Ok, ou pran pikwa ou, ou pran pèl ou, ou al fouye, ou di fòk mwen jwenn dlo, oubyen fòk mwen jwenn lò, oubyen dyaman, oubyen nenpòt pyè presyez lan, ebyen, pou ou jwenn li, e ke wi, se vre, ou gen lafwa ke w ap jwenn li, ebyen, pou jwenn li, fò w travay. Donk, fwa pa mache, e ke san aksyon, ok, Wi, ou gen lafwa, men fòk ou fè aksyon. Menm jan ou konn li Bib oubyen ou ka konn tande istwa lan, kote ke Moyiz gen lafwa, se vre, men li te bezwen lonje men li e ke pou dlo a ouvri. Ou gen lafwa, se vre, men ou bezwen fè yon aksyon. Wi, ou gen fwa ke Jezi Kris ap geri ou, men ou dwe priye. Wi, ou gen lafwa ke w ap jwenn tèl bagay, ou dwe fè tèl bagay. Ebyen, ou dwe fè aksyon yo, konsa, fwa ou, w ap mete fwa ou an evidans, epi w ap jwenn sa ke w bezwen an. Mwen menm, se youn nan bagay ke m toujou di, si yo di ke ou dwe gen lafwa tankou yon ti grenn tou piti, mwen menm lafwa m nan gwo anpil, m toujou kwè, m toujou kwè tout sa ke m fè, m ap reyisi ladan. E pe enpòt m echwe davans, m toujou kwè depi ke m reyisi, m reyisi, m reyisi, m reyisi, m ap jwenn sa m ap chèche an. Donk, ou menm tou, ou kapab jwenn sa ke w ap chèche an nan biznis lan san okenn pwoblèm. Donk, lanse w nan yon biznis, aji fwa ou, travay chak jou, respekte règ yo, respekte woutin ou, respekte tout bagay yo. Donk, w ap wè kòman lafwa ou pèmèt ke ou menm ou jwenn de seri de bagay. Kòman ke ou ap fè de seri de bagay, se gras ansanm avèk fwa ke ou genyen an. Donk, si ke ou pa gen lafwa, ou lanse biznis lan, ou di, a, m pa kwè ke l ap reyisi, bagay. Donk, ou p ap gen anvi travay, ou p ap gen anvi mete tout ou menm ladan, e ke pou jwenn sa w bezwen an. Donk, antanke antreprenè, antanke networker, sitou, ou dwe gen lafwa, fwa ke m pral fè yon pòs sou Facebook, m ap jwenn plizyè moun ekri m e ke pou yo antre nan biznis mwen, fwa de tout sa yo nèt. Donk, sa li vrèman, vrèman enpòtan pou ou. Donk, si ke ou bezwen reyisi, ebyen, akonpanye li ansanm avèk fwa ou, ou dwe kwè nan chak sa ke w ap fè, ke w ap jwenn yon rezilta. Menm jan mwen menm mwen kwè, menm jan plizyè lòt moun kwè, ou menm tou, ou dwe kwè. Se te zanmi ou, Mister Lepan. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan. Pa bliye lyen pou achte fòmasyon an, li disponib nan deskripsyon an. W ap ekri mwen, ou kapab achte pak fòmasyon ou. Si ke ou vle, nenpòt sa ke ou ta vle aprann nan, ke se swa se trading, afilyasyon, dropshipping ou nenpòt lòt biznis e-commerce, donk ou kapab ekri mwen Amazon FBA, donk pou achte fòmasyon ou yo jodi a. Mèsi paske ou deja abone ansanm avèk chanèl lan e ou fè yon lòt zanmi ou abone ansanm avèk chanèl lan. Se te zanmi ou, Mister Lepan. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi.